Alo? Kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? M anfòm wi love, sa w ap ban m la? Ebyen, m pa gen anyen m ap ba ou non, se pran m ap pran. Pran w ap pran? Mè wi, pran m ap pran. Kè m kontan mwen w rele m cheri. Mè wi, ban m di w, e, ou live la wi? Ay! Ou live wi. Sound Fusion pa ta fè sa. Men m pa fè anyen non, m pa fè anyen, ou senpleman pale live. M pa fè anyen non. Ok, ok, sa gen pou mwen nan kay la la? Ebyen, ou konnen mizik fin sòti, e mwen gade rezo sosyo yo, mwen gade tout pik ki fèt kont ou oubyen ki fèt an favè w. E, men ou menm, kòman ou resevwa kritik sa yo, kit se de bon, de movè? Bon, m panse sa yo, kritik yo, yo bon pou mwen, paske toutotan moun ap kritike w, se paske kòmsi siksè w frape l. Tout moun k ap di Machèl kokorat, Machèl grapyay, Machèl sa, hey, sa yo pa fè m ni cho ni frèt. Dayè, cheri m di l nan mizik mwen, pale de byen, de mal de mwen, asire de menm pou demen, dekwa demen pou m vin fim nan figi sa k t ap di m pa imen. Sa vle di m gentan di tout sa yo nan mizik mwen, e sa yo pa vrèman rive sou mwen. Se vre gen anpil moun k ap rele m, Machèl, kòman w fè? Moun ap di tout bagay sa yo, kè m fè m mal, m di men l pa fè m anyen. Se paske m ap frape ki fè moun ka pale de mwen. Okontrè m vle yo pale plis de mwen toujou cheri. Sensèman. Ok, ok. Kounya la, mizik la fin sòti, videyo ap sòti kilè la? Bon, videyo a la, m panse videyo a nan semèn nan m ta dwe sòti. Men m konnen w se premye moun k ap konnen ki dat videyo a ap sòti. Ou konnen manadjè w poko ban m otorizasyon pou m di jou a. Men m panse pli ta w ap konnen. Ok, ok, ok. E mizik la fin sòti, ki feedback ou gen de son lari a, de moun k ap pale sa k bon yo? Ki feedback ou gen? Yes, tout moun di Machèl ou fann sa, ou kraze sa, blan krèm la gon tizè mizik ou antre l avèk mizik ou a. E se premye fwa sa fèt. Ah, Pou blan krèm blan krèm la gon bagay? Yè l la gon tizè yon mizik l ap sòti le 12. Li lage l menm lè avè m. Epi ou rantre sa. Epi m ravaje l, m manje sa nan men nan chiklèt. Kòman? Non, cheri, nou pa vin pou lapè paske se yon moun ki use mwen. Moun nan use mwen, m pa ka kite l ale konsa. Whatever, nenpòt moun ki te gon moun ki te use yo, yo pa t ap janm kanpe gade l nan je. Tankou gen anpil moun k ap di m, Marcel, oh, ou gen talan, poukisa w ap foure tèt ou nan bif? Yo, moun sa yo just ipokrit. Imajine w, mwen fè 0 avan 1, yon bèl tèks konsa, moun pa jwenn fanm ekri jan de tèks sa yo. M fè plis ke lò, ok, m fè granmoun 12 ans. Konbyen moun ki te pataje l? Yo pa t janm pataje l, cheri. Men kounye a moun pa ka vin fè ipokrizi dèyè telefòn pou ap vin di m gen talan. Se zen an moun yo renmen. Men lè w di moun nan use ou, use ou nan ki fason? Kòman, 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 kòman moun nan use ou la? Fè, fè, di nou plis. Blan krèm, se t on moun ke m te konn ap travay avè l, se mwen menm ki te coach li. W ap tande voice nan mizik lan di lè J-Beatz te fin lage l, se te Marcel ki te kanpe ansanm avèk li. Li konn 2 zè m nan studio pou m ap travay pou Blan Krèm, pou m ap di l men kòman pou l jwe, pou l monte sou yon stage, men sa pou l fè. Lè m wè moun ap kouri dèyè l, y ap di, mezanmi sa l ap fè la? Se mwen ki te konn vin ap koupe mizik pou li pou l al jwe. E manzè te konn ap ban m 6, 7 apèl nan jounen, pa ka ban m chans menm pou m manje, pou m ap travay pou li. Voye pil mizik li ba li, sa k te gen nan kloz la, nou pral fè yon gwoup 2 fanm. Oh ok, te gen yon kontra ki te sipoze siyen oubyen ki siyen? Monchè li rele m li di m, m ap antre avèk manadjè pa m pou vin chita avèk manadjè pa w, ou mèt travay pou mwen, ou mèt fè tout bagay pou mwen, n ap fè yon gwoup 2 fanm. Tout mesaj yo nan telefòn mwen. Se bagay m ka voye pou ou. Kote l ap di kite m chita bò kote w, kenbe men m, ede m soti, n ap fè yon gwoup 2 fanm. Mwen menm mwen la m ap travay, m ap bourike. Si w wè m, imajine w manzè ap jwe Sendomeng, m ap pran moto pou m monte an Wanament pou m al jwe avèk manzè poutèt pou l ka monte byen sou stage, pou l ka jwe byen. Moun yo pa konn sakrifis mwen, moun yo pa konn ki valè mizè Blondy fè, Blan Krèm fè m pase. Ou vin fristre, fristrasyon, ya. Yes, yes, e malgre sa, li lage tout chyen anraje l yo pou manje m met dèyè l. Ou wè sa on di sa, on moun ou avè m, m avè w, ou pa avè m tou, gade m pa ba w regle on mèd pou mwen, dayè talan m se mwen ki genyen l, se frape w ap frape. Yes, m ap frape, e sa poko anyen paske plen bagay, plen videyo, plen mizik. Ok, men èske w panse, èske w panse an tèm de popilarite, lè m di popilarite, fanatik, èske w panse w ap ka fè fas avèk Natòz yo? Konsa yo rele yo? Nedèz? Wi, w ap kapab? Cheri, bagay la pa gen yon kesyon popilarite m pa ka fè fas, sa m ap fè la, se fas, se yon fas, se yon fas kare m fè avè yo la, ou konprann? Ya, ya, M atake yo mizikalman, yo tande, yo sèlman la pou joure, joure sèlman, pa gen anyen moun ka fè non. Oh ya, sa vle di, tès la reyisi, Tès la reyisi, wi. Yes, yes cheri, tout kote nèt y ap pale de Machel la. Ya, blan krèm, blan krèm. Kit se de byen, kit se de mal. Cheri, to ou ta machandiz la ap livre. Nan wout la la. Ou nan wout wi la. Men, èske gen yon, an nou di, gon rekonsilyasyon ki ka fèt oubyen? Bon, mwen menm, sensèman, bon, rekonsilyasyon an pou l ta fèt, genlè se Bondye k ap desann. L ap desann menm pou l fè rekonsilyasyon an. Sa pa fasil. Mwen menm, lè m avèk yon moun sa, m avè l 100%. Tout moun konnen m sou non sa, wi. E pi gwo defo m gen lakay mwen, se twòp sajès ki lakay mwen. M respekte moun twòp. Sèl defo sa m gen lakay mwen. Menm si yon moun kontre m, m di wi, m di wi nèt. Kote m pa avè w la, m pa avè w menm sa. M pa avè w menm. Imajine w mwen gen moun k ap di w wi, ou te konn di l konn chante, l te di se dat. Yes, bon, yon moun se elèv mwen te ye, se mwen ki te coach li. Se nòmal pou m te fè kòmsi pou m te fè l fyè de tèt li, kwè nan tèt li. Paske se mwen ki te pwofesè l. Ok. Ok, kounye a, men èske enterese a li menm pa ekri w, pa di w, a m tande w ap frape, felisitasyon, men m pral frape w di, pa gen sa? Pa gen sa. M plis kwè e padon y ap mande. Ok. Men si yo fè mea culpa, yo mande padon, ki sa w ap fè, ki sa staff ou ap deside? Lè a gentan pase deja. Lè yon moun ou fè yon bagay ou konnen n pa bon, dayè m te montre w m te ka m ap ba w ti frap deja, ou te dwe vin jwenn mwen, monchè m te konnen m fè yon bagay wi l pa bon men sa m ap fè. Paske manzè te konn di m konsa, lè J-Beatz te fin lage l, li te konn ap peye, li te konn ap ofri atis gwo kòb 7000, 8000 dola pou yo fè yon mizik avè l yo pa t vle. E alepòk se sèl mwen vre. Tout sa l te konn ap jwe, tout bagay nèt se sèl Machel. Men kounye a, kloz nou te gen, èske se yon bagay ki te ekri, ki senpleman pa t ko siyen oubyen Se yon bagay ki te ekri, se siyen n potko siyen. Ou kite nayivte ou pran, ou konprann, paske dèfwa ou tèlman nayif, sa ka rive, majorite moun sa ka rive paske ou kwaze yon moun, nou fè konesans, nou vin zanmi, avan nou siyen de bagay, nou fè mizik epi nou santi nou match, epi poutan, moun nan te prepare yon kou pou ou, èske se nan sa w pran? Monchè, sensèman cheri se nan sa m pran, se sa menm m di w, twòp sajès, fè moun twòp konfyans, paske depi m a yon moun, m toujou livre l tout mwen menm, m la, ni ekip mwen tou, n ap travay, n ap goumen, mete m cho, Machèl, lè a rive cheri, sa w ap voye pou mwen la, pita m ap jwe, voye tèl mizik pou mwen, m ap fè di, sè m, sè m, sè m, yes! M te kwè nan manzè. Ok, m kontan, m kontan ti pale sa paske ou pat konnen. E mizik la la m wè mizik la gentan gen anpil views sou YouTube. Ah yes cheri, yes, mizik la ap mache. Okontrè e videyo a m kwè k pral gen bagay wi la. E ok, videyo a ap sòti nan jou yo, se bon, an nou di. Men pou moman la Machel pa afiche pyès kote sinon e. Bon, m genyen, m gen kèk afich wi, m kwè m ap jwe avèk Rutshelle at Granmon 26 septanb, m kwè m ap Sendomeng le 20. Gen lòt pwogram ankò men kòmsi kontra yo poko fin siyen ke m pa ka di. Ok, se konfime w ap at Granmon le 26. W ap a Rutshelle, kilè w ap a Rutshelle? 26 septanb. 26 septanb, ok. E at Granmon. Ok. E apre sa gen lòt kontra ki poko fin twò klè. Yes chérie, nou poko ka pale de ki next pwojè Machel gen la apre mizik sa? Hey! Ou wè pandan w di m sa, son fizon gou yo fè m ap gouye la wi. Tèlman m gen bagay wi. Di nou plis. Chérie m gen bagay, videyo mwen Madje Beats lan ap vini. Pase fen mwa la nou dwe choute videyo sa. Machel gentan gen 2 videyo ki nan tiwa l deja k fini, plis sa m pral sòti a. Se kòmsi m te ka di m gen 3 videyo la. Ok. 3 mizik, 3 videyo. Ah bon! Ebyen, se sa nou renmen. Nou renmen lè atis k ap evolye Gonayiv yo fè anpil efò. Men, m souvan di sa la, m souvan di, m pa konnen si se chans pa w oubyen si se disiplin ou mete nan lavi w oubyen m pa konnen. Men, èske w ka eksplike nou kisa ki fè Machel, apre plis pase 5 an, kanpe jan l kanpe a, nenpòt aktivite k ap fèt nan vil la, si w ap met yon atis k ap evolye nan vil la, yo oblije mete Machel, osinon yo sipoze kontakte Machel kanmenm, menm si negosyasyon yo pa chita, men yo negosye a Machel kanmenm. Kisa ki fè sa? Bon, premyèman cheri, m ap di staff mwen an mèsi, m ap di Dream Team mèsi paske m gen 4 nèg ki kenbe m rèd, ki toujou kanpe avè m. Ou konprann, gen anpil moun ki toujou gen pwoblèm avèk. Ou gen 4 moun nan staff la oubyen ou gen 4 nèg? Gade, gade, 4 gason, 4 nèg vanyan, 4 mouche. Nèg sa yo se mouche m, yo se papa m, yo se frè m, yo se tout bagay pou mwen. Wi, yo se tout bagay pou ou, yeah. Yes, w ap wè gen moun ki toujou gen pwoblèm avè m, k ap di, poukisa chak kote w ye 4 nèg sa yo dèyè w? M pa janm wè w gon fanm, ou pa janm di. Yes, se yo ki sekirite m, yo k papa m, yo k tout mwen menm. Paske whatever sa m genyen se pwoblèm yo. Pwoblèm yo, pwoblèm paran. Men mwen menm an swa, cheri, m se yon moun ki mete prensip lakay mwen, ki gen disiplin lakay mwen, ki gen respè, ki saj, ki aprann tande lè yon moun pale ansanm avèk mwen. M pa janm fin konnen Sound Fusion. Si jounen jodi a lè w rele m ou di m Machèl, m wè gon bagay nan mizik ou an k pa bon, m ap di Sound Fusion next time, m ap met cho ke m aranje sa. Li p ap soti konsa ankò. M s on moun lè manadjè m di m pa soti, m koute, m pa soti. Bon m konn pral wè pitit mwen mesye yo di m ou p ap soti non, m di ok m ap tande. Se yo ki papa m. M oblije koube m pou m soti. Ok, se tout prensip sa m genyen la. Staff sa m genyen la, Sound Fusion, se jan m ye, respè m gen pou moun, sajès mwen, ok, disiplin, prensip, se sa yo k fè m genyen jounen jodi a. M ap di tout moun nèt, tout jèn k ap tande m, depi w vle reyisi nan vi w, make sure depi w nan domèn mizik, ou gon bon staff menm jan avèk Machèl manman game nan, fò w gen prensip, fò w tande lè y ap pale avè w, ok, tout moun ap wè m se sèl atis ki pa janm nan lari souvan. Ok. Depi m pa soti m al fè spò oubyen m al jwe pa gen moun k ap wè m. Sa vle di m te ka koute kèk, kòmsi m te ka koute zanmi k ap di fò soti, se yon atis ou ye men non manadjè m pa ban m otorizasyon m soti. Sa m pral fè? Ba yo e prensip wi li ye cheri. Se prensip, m dakò, m dakò sa. E jiskaprezan li bay rezilta. Li bay rezilta cheri. Li bay rezilta, li bay rezilta. Jis kounya se yon timoun, se yon timoun, se kòmsi m te ka di w, se yon timoun m ye devan mesye yo, bagay DJ Dòz ka di trè, se yon timoun mwen ye. Men fò m admèt se yon timoun m ye, bon se yo k ap dirije m. Yeah, se yo k ap, ok, ok. E jodi a l bay rezilta. Wi, li bay rezilta. Antouka, m te kontan genyen w, menm si m pa t menm anonse w sa, annik m di, ban m rele Machèl, paske pou sa m wè k ap pale sou entènèt la, m di, kèt! Kòman w fè? Mwen m di, èske w li bagay sa yo? Ou gen dwa sa. Ya, ou konn kisa k gen, e mwen menm, dabitid, m pa renmen kòmante bagay negatif sou moun. M pa renmen sa. E èske si w t avèk yon moun, nou pa ansanm ankò, sa pa vle di ou pral di moun sa a, a, monchè moun sa a te gen defo sa a, lè m ba l manje, men ki jan l te konn niche. M konprann, ou pa ka fè sa. Men gen de fason ou ka fè polemik a moun nan. But m wè gen anpil moun ki pa konprann sa, yo, bon, pandan yo pa konprann sa, yo ba w popilarite paske yo fè tout wikenn nan la a, depi jedi mizik la te sòti? Oubyen mèkredi? Wi. Ok. M kwè jedi, si m pa twonpe m, jedi. Jedi, m kwè. Enben, yo fè tout jedi, vandredi, samdi, dimanch, Machèl, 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 Machèl. Bon, tout yè swa la m ap kraze Facebook. Enben, vwala. Moun yo te joure m, joure m. Vwala. M pa konnen, e m ka toujou ba w ti konsèy nan estrateji k genyen. M pa konnen si w te ka fè yon ti live pou ka fè yo joure plis epi konsa wa gen plis moun toujou. Paske w ap toujou gen moun. Yes. Paske m panse aprè videyo a fin sòti, m ap gen plizyè show m prale nan yo. M ap fin soti nan show pou m ka fè live yo san confusion. Ya, m dakò wi. So, sa pa vrèman deranje m jan m sot di w la. Okontrè, kritik yo bon pou mwen, views yo k ap ogmante. Se kòm m ap kale kounye a. E kòm m ap ouvri, paske tout moun k ap pale m mal la, se siksè m ki frape yo. Ya, siksè a frape yo. Ki pa fè m ni cho ni frèt. Yes. Antouka, e mèsi dèske w te aksepte fè yon ti pale avèk nou. E m panse lè videyo a sòti, videyo sa a, l ap gen pou l pase nan show a. Epi poukwa pa pou nou pa jwenn Machèl nan show a yon jou? Yes chérie, yes. Antouka lè video a soti ou konnen wap genyen l. Wap kontan tou. Prepare popcorn ou avèk koka w pou ka gade video a. Pa gen pwoblèm. Tout moun ki gen pwoblèm avèk Machèl yo kap tchwe tèt nou, kap joure l. Lè video a soti, chèche popcorn nou, mete koka nou bò kote nou pou n gade video a. Ok mèsi ma chèl nap pale ankò. Mèsi Sound Fusion se t on plezi cheri. Ok. One love baby.